Salut tout le monde! Jodi a nou gen nan meni an sòs kalalou. Mwen pral montre nou kijan pou nou fè sòs kalalou. Pou nou fè li, n ap bezwen kalalou. M ap itilize vyann bèf avèk vyann turkey. M ap mete krab ladann tou. Nou ka itilize kèlkeswa vyann ki fè nou plezi. Pou nou netwaye vyann nan, n ap bezwen vinèg, sèl avèk sitwon. N ap bezwen ten avèk pèsi. N ap bezwen epis pou nou asezone vyann nan. N ap bezwen poud lay, poud adobo. N ap bezwen pwavwon avèk magi. N ap bezwen kreson. N ap bezwen yon ti lwil. N ap bezwen bè. N ap bezwen piman pike avèk jiwòf. Epi, n ap mete 2 grenn magi bè ladann. N ap itilize sitwon, sèl avèk vinèg lan pou nou netwaye vyann nan. Epi, n ap itilize epis lan pou nou asezone l. Si nou bezwen konn kijan pou nou netwaye vyann, mwen gen plizyè videyo sou chèn mwen kote m ap netwaye vyann, nou ka al tcheke yo. Mwen gentan netwaye vyann mwen, mwen asezone l, e mwen asezone krab mwen an tou. N ap pran kalalou nou, nou lave l byen lave, nou koupe tèt la avèk dèyè a. N ap netwaye kreson nou byen netwaye, nou lave l, epi nou koupe l. Pou n kòmanse, n ap pran yon chodyè, nou vide vyann nan ladann. N ap pase yon ti dlo nan veso k te gen vyann nan pou n pran kras epis lan. Epi n ap vide li sou vyann nan. N ap mete yon ti kras lwil ladann. Epi n ap mete krab la sou tèt vyann nan. Kounye a, nou pral mete kalalou a nan chodyè lan. N ap met kalalou a sou tèt vyann nan sou kote. N ap simen yon ti kiyè sèl sou tèt kalalou an pou l ka gen sèl. Epi, n ap mete kreson an nan lòt bò a. Kounye a, nou pral kouvri chodyè lan ansanm avèk papye aliminyòm. Epi, n ap mete yon plastik sou li. Apre sa, n ap kouvri l avèk kouvèti chodyè lan pou van pa pase ladann, pou kalalou an pa rèd. N ap toufe legim nan pou 1 èdtan. Chak l ap fri, n ap soulve yon ti pati nan aliminyòm nan, nou wouze l pou l pa brile. N ap kouvri li jan nou wè m fè l lan la pou van pa pase ladann. Menm jan nou wè m ap fè l lan la, kounye a l ap fri, m ap leve yon ti pati nan papye aliminyòm nan, epi m simen yon ti kras dlo sou li. N ap kontinye fè sa pou 1 èdtan, chak l ap fri, n ap soulve yon ti pati ladann, nou simen yon ti kras dlo jiskaske 1 èdtan an rive. Ok guys, kounye a 1 èdtan gentan fin pase, n ap dekouvri chodyè lan, nou retire papye aliminyòm nan sou li. N ap mete ten avèk pèsi an ladann. N ap mete bè. N ap mete piman pike avèk jiwòf lan ladann. N ap mete 2 grenn magi. N ap kraze yo. N ap mete pwavwon. N ap simen yon ti kras dlo sou li tou piti. Epi nou kouvri l, n ap kite l fri pou 5 minit. Aprè 5 minit, N ap mete dlo pou sòs lan ladan l. Nou p ap mete anpil dlo. N ap mete anviwon 2 kòp dlo ladan l. N ap kouvri li, n ap kite l bouyi pou 10 a 15 minit epi li pare pou li sèvi. Sa se rezilta sòs kalalou an. Mwen pral manje li avèk diri blan ak sòs pwa nwa. Ou menm, ou ka manje li avèk sa k fè w plezi. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè sòs kalalou sa ki trè fasil pou fèt. Pa bliye pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste nou videyo. Bye!